Bonjou e bonswa lemond, kòman nou ye? Jodi a mwen vin remèsye kèlke moun ki enpòtan e ki ede m avanse nan wout lavi mwen. Spesyalman, manman m, Rosemary Ferolys, papa m, Romer Damier, ak tout frè ak sè mwen yo ki renmen m, ki kwè nan mwen, ki konte sou mwen. Mwen renmen nou anpil. Rosna Damier, Sergo Damier, Roniz Damier, Mackinson Damier, Abner Damier, Raymond Damier, ti frè m, ki toujou la pou mwen depi lè m piti, nan bon moman ak nan move moman. Yon gran benediksyon pou nou. Se pou san presye de Jezi tonbe tout kote na va pase. Johnson Dorcival, kouzen m, zanmi danfans mwen. Chapo ba pou ou, pou tout konsèy ou te konn pote pou mwen depi lè m piti pou rive nan laj ke mwen ye a. Si gen yon moun ki konnen Rosemond Damier depi lè li piti, li rele Johnson Damier. M ap pwofite de sa lavi ofri mwen. M ap di mèsi ak linivè pou sa li fè pou mwen. Bouch mwen pa ase pou m di mèsi pou chans lavi fè m kado. Linivè mete yon moun sou chimen mwen pou oryante lavi mwen moralman nan tout move moman, nan bon moman, nan maladi, nan detrès, nan kalamite. M ap di mèsi ak linivè pou tout sa li fè pou mwen, pou moun sa li mete sou chimen m ki vin reprezante yon manb nan fanmi mwen. M ap salye ou sou trak sa, 11 11. Je vous aime ak nou tout.